konnen m ap fè a. Sa k pase? Anvrè m gon bagay ki rive m, se bagay sa domine m anpil wi rapò. Sa k pase? Sa l ye la? Sa k pase la? Yo, ou konnen menn avan pandan m ap soti nan vil la menn. Gon machin ki manke travèse m frè. Yo, Big One, se pa patnè a menn mouri menn. Bon m di w wè, misye, machin nan nèk ki frape m. Pandan m anba machin nan m ap woule, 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 epi kawotchou ap pase sou mwen menn. Kawotchou ap pase sou mwen kounya misye nèk ki pase l rale pye m menn. Yo, Big One. Abe, ou te tounen kawotchou? Ah, bon m di w m mouri patnè. Abe, ok papa. Sa w konnen papa, m pral ba w vrèman verite la menn. Avan yè la menn, m pral Pòtoprens menn. M rive la menn, m jwenn yon pakèt bandi nan wout. Monchè menn, bandi sa yo tonbe tire sou mwen. Gon grenn katouch k ap vini, m pa wè grenn katouch la. Bondye fè m te gen zanno sa te nan zòrèy mwen. M tonbe ladan l. Pow! Lè m gade m wè grenn katouch la retounen, l ap retounen. M pa jwenn moun ki te tire l la papa. Hey! Monchè. Ok papa, ok, ya, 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 ya. M konnen w p ap pèdi a zewo, mèsi frè m. Yo, an palan de sa menm, apa Dega lage baz nèt menm, m pa janm tande di misye non. Monchè, aprè m te pase lakay li menm, m te mande pou li. M pa wè l. M panse l ap vin la kanmenm wi papa. Mesye Radyo, sa k gen la? Sa k gen la, woule, wi. Sa k pase la? Ah non, ah non, sa se bay misye, vin chita nan mitan la menm. Men, nan mitan, mitan chita? Depi maten m ansanm menm. Se sa k gen la menm, mesye pa bon menm non menm. Depi maten m grangou wi. Hey! Papa ri nan pri, si nou ta mete zòrèy nou bò vant mwen la pou nou ta tande gè k genyen menn. Sa pi rèd ke gè mondyal wi menn. Ti tit k ap pale gwo tit menn, nou konn bouch li piti. Tande pawòl misye li menm. Oh menn. Yo, apèn, apèn sot manje m la patnè m menn. M sot manje yon bannann peze avèk poul. Kèt menn, misye ap fè m grangou pi rèd. M sot manje yon diri sòs pwa, legim. Yo, e pa fòt mwen menn. Grangou m grangou wi menn. E pa fòt mwen. Wè, fèk kounya la, m sot voye met gode, m t ap pran yon lèt a cornflakes menn. E pa fòt mwen. Yo, ou pa genyen la menn. Monchè, ey, yo pa fè manje lakay ou menm. Ey. Grangou la baz menn. Bon, talè a la mesye, m sot manje yon manje la mesye. Yon bannann avèk poul. Men, gen defwa, m rive m si tèlman pa ka manje rès bannann nan. E choute m ap choute l, choute avèk pye wi. Mesye, di m di nou m grangou si m pa genyen la wi menn. Yo, yo pa di w sa k te genyen deja, e li y ap repete ba ou la e menm. Ah, monchè. Si bagay sa gade. Misye t ap vale mi menn. Ou pa wè sa k pase la, si m pa ouvè de bra m, misye vale m wi. Oh, oh. Ah, monchè papa, m te gentan ouvè de bra m papa, ou p ap ka vale m papa. Mesye nou pa bezwen pè. Yo, oh, oh. M konvèti wi menn. Advantis m ye kounya wi. M pa manje kochon ankò non. Oh, kiyès ki kochon an menm? Ah monchè menn, bon m di w m grangou w ap pase m nan betiz kounya w ap di m ah. Yo, kiyès ki kochon an? Ah monchè. Yo, deplase. Kòman sa? Deplase. Ah, nèg la di deplase, deplase papa.